M te di w fè videyo. Mwen k te di w fè videyo, ap vin di m ou fò m fè videyo. Enben e granmoun ou ye, rale m fè m fè videyo a. E pou w fè m fè l. Lè n ap fè analiz sou peyi a, nou pa ka di m se peyi a sèlman ki gen pwoblèm. Fòk nou gen konsyans pou nou wè ke moun ladann li yo gen pwoblèm tou. Paske l pa ta ka on samdi aprèmidi pou se jan de videyo sa yo pou nèg chita w ap fè sou IG. Sa vle di, ou gon pwoblèm, ou gon gwo pwoblèm, e se pa sèl peyi a ki gen pwoblèm, se nou tout ladann ki gen pwoblèm la. Cheri men nèg ou doudou. Men nèg ou doudou, rele nèg ou nan telefòn pou nou koze bebe. Doudou, men nèg ou cheri. Bebe! Bebe, bebe men nèg ou cheri. Bebe men nèg ou, rele l non doudou. Vin, vin nou bo. M ap chèche yon mennaj e ki sou IG a la. Silvouplè, si nou wè mennaj mwen, di l rele m. Nou mèt tag li. Mèsi. Di l bebe vin non. Nou pap fè anyen anba fò isi. Ah, pa vin fè kaka, pa mouche. Pa fè kaka mouche. Ah, mouche. Retire bagay sa. Kaka. Men Bondye ou wè yo nan lari a, mwen m pa konnen yo. Chak jou y ap ri avè m. Anpil fwa moun nan souri avè w li pa vle wè w. Bondye tanpri ede m rekonèt enmi m yo. Tanpri. Silvouplè Bondye, rache de dan nan bouch tout moun ki pa vle wè m yo tanpri pou lè yo souri avè m pou m ka konn se yo Jezi. Tanpri. Konsa lè m wè yon moun manke de dan devan, m a konnen se youn nan yo. Mèsi Jezi, m konnen w ap. Ke syèl ta manyòk, ah, ke stafalam lèk sala. Ap ta la plen pwèl rabouda. M te di w fè videyo. Mwen k te di w fè videyo, ap vin di m ou fò m fè videyo. Enben e granmoun ou ye, rale m fè m fè videyo a. E pou w fè m fè l. Cheri men nèg ou doudou. Men nèg ou doudou, rele nèg ou nan telefòn pou nou koze bebe. Doudou, men nèg ou cheri. Bebe! Bebe, bebe men nèg ou cheri. Bebe men nèg ou, rele l non doudou. Vin, vin nou bo. M ap chèche yon mennaj e ki sou IG a la. Silvouplè, si nou wè mennaj mwen, di l rele m. Nou mèt tag li. Mèsi. Di l bebe vin non. Lè n ap fè analiz sou peyi a, nou pa ka di m se peyi a sèlman ki gen pwoblèm. Fòk nou gen konsyans pou nou wè ke moun ladann li yo gen pwoblèm tou. Paske l pa ta ka on samdi aprèmidi pou se jan de videyo sa yo pou nèg chita w ap fè sou IG. Sa vle di, ou gon pwoblèm, ou gon gwo pwoblèm, e se pa sèl peyi a ki gen pwoblèm, se nou tout ladann ki gen pwoblèm la.